sot fè la? Oh, sa bèl, wi. Kote w pral la? M ap soti deyò a la. M pral pote yon bagay ba yon moun la. Pa soti non. Pou m pa soti? Bon, kite m nan kay pou di m pa soti m pa soti la. Bon, m di w pa soti, w ap di m soti w pral soti. Sa k ap ret nan kay la? Ou konnen nou menase deja, ou di w ap soti. Kote w prale? Bon, Sendy voye m la e m ouvè m mete l lakay la pou kont mwen. Sa m ap fè la? Ebyen Sendy kite anj gadyen w. Bon antouka m soti. Kay la nan men w. Pa gen moun la ou di m w ap soti. Sa k ap ret nan kay la? M soti. W ap fè m pa soti? Mwen se esklav m fè kay la la? Shit man, dat map tann misye la m poko wèl li pèdi. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm wi, ou menm? Ah, kisa w fè m? Nou fè m kite travay mwen pou m vin la. Sa k pase? Non, m vle, ban m, ban m, konnen w gon dil pou n jere, pa vre? Wi, m konn sa. Moun nan di m konsa, moun m ap pran pou mennen envestigasyon an, li di m fòk mwen peye l davans. Sa vle di, w ap oblije ogmante nan kòb lan mwen. Paske si w bezwen jwenn sa w ye, w ap oblije ogmante nan kòb la mwen, paske moun yo mande w anpil kòb. Bon, m ta pral rele w pou m di m bay dosye sa a vag. Kòman w bay dosye a vag la? Wi, m ta pral rele w pou m di w m bay vag. Paske daprè sa m tande, yo di m ou pa konn anyen de sa vrèman. Ou pa konn anyen de sè m yo, ou pa konn anyen. Sa vle di yo di m se kòb ou bezwen fè. Kounye a, ebyen pa gen polis nan peyi an? Pou m bezwen fè yon kòb e sou m t al fè kòb? Mesi. Non, m p ap janm rann ou sèvis sa. Epi kote w ye a menm, m pa menm gen wout machin menm. Fè m antre la a pye menm. Oh. Sa w ta fè si w te antre a pye? W pa konn mache a pye? M pa abitye fè sa, ou konprann? Enben jodi a w resi abitye fè sa. Epi pale vit, pale vit. Si w ap jere m jodi a oubyen di m kilè w ap jere m pou m ka kòmanse mennen moun yo sou ou ankèt la. Non, pa gen anyen k ap ka fèt ankò. Paske yo di m ou pa konn anyen. Bon, si w bezwen pou m kwè ke w konn yon bagay vrèman, w ap al dèyè sè m yo kote yo ye a, w ap pote yo ban mwen. M a ba w sa w merite a, ou konprann? Lè fini m a ba w sa w merite a. Se pa konsa baz. Oubyen tou bay dosye a vag. Si w bay dosye a vag, ou p ap jwenn m ankò non menn. Men m tou deja pa jwenn ou. M deja bay vag. Ou konprann? Ou fè m vin la pou granmesi. Bon, m kite travay mwen menn, se travay m pral fè, ou konprann? Enben ok, bye mesi, bye. M ba w, m ba w la. Dakò. Ou bay dosye a vag. M ap pran l. Ou mèt poze w, m ap pran l. Li bon, li bon. Ou wè, e pa lòt moun ki rate plan m nan se Sendy. Men an verite m ap gen a Sendy. Ou wè jou m wè l, mwen konn sa. Sou fyèl li m ap mache baz. An se li k fè sa? Sendy, Sendy, Sendy. Se mwen, se ou. Oh. Poukò w boude konsa? Men m pa sou sanm non men. Sa k pase? Ou konnen, ou pa konn dosye sa menm. Avan, pandan m chita lakay la, m di konsa, Sendy deja fè nou rate yon kòb. M pral fè yon kòb avèk, m ap mete w sou dosye a, m fè yon kòb avè w, avèk mesye a menm. Sendy gate dosye a wi menm. M t ap di mesye a konsa, m ap fè l jwenn de sè l yo. M t ap fè l jwenn de sè l yo wi, men e pa kounye a m t ap manje tèt mesye a ankò. Chak jou l ap ba nou 30 mil dola. M te negosye yon sèten de 30 mil dola avè l, li te dakò. Kounye a Sendy al bay tripotay sou mwen, Sendy al di l konsa manti m pa konn anyen de sè l. Sendy gate plan, w wè si m jwenn Sendy, an verite m ap fann tèt Sendy menm. W ap fann tèt Sendy? Ou bliye kisa Sendy ye? What the fuck? Ki te mele m? Bon m di w yon bagay. Lòt jou, lè w te chita anba a, m te konn plan an, tande. Ki plan w te konnen an? Bon m potko menm rele mesye a, menm si m mete l sou plan. M te konnen sa w ta pral fè deja. Kisa m ta pral fè baz? Ou te jis pa t vle mete m sou kou. Enben w ap bat mwen Lè w pa mete m sou kou, ou toujou fè, wè ou toujou fè erè. Bon, ou pa t mete m sou kou. E rezon pou plan an gate? Ok, ou pa bezwen enkyete w. Ban m di w. Wè Sendy? Sendy nan men m. Sendy nan men w? Ooh Jezi! Sendy nan men w? Wi. Ou serye? Sendy nan men m, m pran Sendy, m mete l lakay mwen. M gen yon pwopozisyon m fè l. Si w bezwen wè Sendy, ou ka ann al lakay mwen avè m. M pral ale menm. M ap fè Sendy rele patwon an. M di l pou l di tout sa l t ap di yo e manti. M ap fann tèt li baz. Ala alèz ou alèz. Chita. Chita. Sa w gen? Bon, sa w fè la menm? Kòman Naomi di m vin lakay li, m vin lakay li. M pa fè anyen la, m pa konn èske l te la. Sa k pase? Kawo. Ou poko deside mete m deyò la toujou? Mete w deyò? M te fè w pwopozisyon ou poko reponn. Sa vle di, ou poko ka deyò toujou. Lè w dakò avèk pwopozisyon an, w ap wè w ap deyò trè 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 fasil. M pa t gentan di w m pa t dakò deja? Oh, m gen apèl. M mete pou fè. Se trè trè ijan. M ap kite w la avè l tande. Fè atansyon avè l pou mwen, epi regle tout bagay pou mwen. Kòmsi se mwen menm ki te la. Wi, ok, dakò. M ap vini. Ou konn sa w fè a, wi? Men wi, pou pi lò, e pa gen ou pa konnen. Ou konn sa deja? Sa w di sou mwen yo avèk patwon, pa vre? M konnen. Ou ta anvi sòti la? Ou ta anvi sòti la, pa vre? Kòman m pa anvi sòti la? Konn sa w pral fè mwen la? Ou pral rele patwon w lan, w ap di patwon w lan konsa tout sa w te di l sou mwen yo se manti. Se pa sa, ou poko ap sòti la, w ap fèk kare kare, w ap fèk kare kare. Dayè tout sa n ap fè yo la, yonn pa ka fè m mache. Yonn pa ka fè w mache? Enben oke, dayè tou ou byen konn pou n la yo. M fèk kare rete la sou mwen. Ou pran desizyon? Enben m vle w pa aksepte pwopozisyon an, se pa sa se pa fann tèt ou. Wè tout sa ou wè nan y ap fè yo, mwen m ap fè nou peye tout nèt. Woy. Nou mande m gè, n ap jwenn gè tande. Kounye a ti ou menm tou ka fè nou peye sa nou fè w la. Bon ti nou menm fè m fè m fè m Dèyè tou ou byen konn bout nan yo. Ou konnen si w pa dakò pwopozisyon an, pou ou l ap pi mal menn. Kite mele m. Gade valè jou fè non m benyen menm. Menm dan w pa bwose. Kounye a w ap di pawòl sa. Sa va gade w. Sa va gade m? Ok. Epi fè don nan tèt mwen la menm. Kòmanse pale chet nan tèt mwen twòp menm. Oh oh. E pou la m pa t mande w lapawòl. Talè pa fòse la. Talè m pa rele la ou deyò a pou ou m rele m. M pa pè nou menm, m pa pè ni menm nan. Ey! Ou pa konn sa k rele zam nan? Sa k zam nan? Ou konn sa k rele zam nan? Genlè e ti frè oubyen manman w? Franchman m pa ka konprann. Ou genlè w pa pè zam? M pa pè l ditou. Wè, ou pa sou kote w ou jwenn kapèt pou dòmi, ou chita alèz, ou byen fre, se makiye, m pral fè nan ou flanke w nan yon raje, mare je w pou pa wè moun. Epi n ap ba w manje zèb nan raje a. Tankou bourik, tankou ti kochon. Men m manje w, ah, gade vant ou pòk, gade. Gade vant ou, vant ou ap rele la. M pa nan anpil, m pa nan pale anpil avè w, ou wè. M pral sot deyò la, m pa la la, ou se pa sa, n ap mete w nan raje an pou wè jan m di w lan. Ou pap janm manje. Ou wè? Repons lan nan men w. Ou wè m pa nan pale anpil avè w ankò tou. Epi lè fini, ou wè lè m antre anndan, m pa fè djòl mwen long la. Se repons lan mwen nan de pla mon kolòn. Non, m pap ka rete la. M genlè m ap aksepte pwopozisyon an wi. M pral fè kòmsi m aksepte, men m pa aksepte vre. Yo mande m gè, y ap jwenn gè. Ou reflechi ase? Ou fin reflechi? Ahan, m pran desizyon. Ki desizyon ou pran kounya? Mwen dakò ak pwopozisyon nou an. Pwopozisyon w lan. Hum! Pwopozisyon nou an. Antouka, sa pa enterese m. Ok, kòm ou dakò, kounya m panse travay la kòmanse. Mache konkli. Kounya ou libere. Sèlman se pa fè bouch mwen long. Ok? Ou ka ale. Sendy, Sendy. Wè travay sa m ba w fè a? Ou pa fè l, w ap nan menm pozisyon ankò. Paske wè mwen m p ap bay legen pou pèsonn. Paske ou fin fè m pèdi kòb sa, fò m met yon lòt plan ankò. Epi pou tout bagay mache. Ok. Bonswa. Bonswa. Kòman nou ye? M anfòm, e ou menm? Sa ou genyen pou w konsa? Pa gen anyen. Epi, menm si m te boule sa pa konsène w. Konsa menm? Bon, m pa t pou tout pale sa avè w. Bon, ou te di ou ta mete pou vin jwenn Desè la, ou poko fè sa. An, e ankèt sa ou vin mennen la? On kouzen w gen la, chi, peng pa pa enpase l. M tande l di m konsa ou pa ka fè misyon an vre. Kite kouzen w lan, m bay kouzen w lan vag. M bliye si kouzen w lan egziste mwen menm. Si l te rele m chak jou. Sa kite m mele l 22 sèl yo. Oh, kòman sa? Bon, mwen menm te ou ta mete l 22 sèl yo. Talè a kouzen w lan vin la pakèt chet mwen ap pale. Ou wè si m te gen zam mwen sou mwen la, on bal m t ap fout li nan tèt m eklate sèvèl li. Kisa? Sak sik. Humm. Nayou avèk Bianca mande m gè. M ap fè yo wè gè. Genlè kòb ou te vin fè sou kouzen m nan. Kòb m bezwen fè? Wi. Ey, ou menm, deplase, deplase. Oh! Pase ka fann tèt ou la, wi, baz. M tou pa sanm deja nou soti pou m ka desann. Wi. Oh! Cindy? Sa k pase, sa k pase? Kisa w genyen, kisa w genyen menm? Pale avè m, pale avè m. Ou apa mak sou ou, sa k pase? Mak tout kò w, sa k pase? Di m non. Yo touye sè m nan. Kisa? Yo touye sè m nan, la vini yo kidnape m mete dèyè l ankò. Yo mande m kòb m pa genyen poutèt sa yo bat mwen. Oh. Wi. Oh, depi yè maten m wè w pa rantre a, se sa k pase? Wi. Kiyès ki fè sa menm? Kiyès ki konn moun nan? Ou p ap janm kwè. Si m di moun sa ou p ap janm kwè m. Kiyès sa? Kiyès ki fè bagay sa? Di m non, di m non. Ou p ap kwè. Men di m kiyès? Sè Biya. Kisa? Sè Biya. Kòman sè Biya? M te di w pa kwè m, m te di w pa kwè m. Sè Biya touye sè w epi li bat ou met dèyè l? Wi. Oh. Kòman bagay sa, kòman bagay sa fèt? Bon apèn m sot yon kote a sè Biya la. Kilè l fè sa la menm? Kilè l fè sa menm? Depi yè li di m konsa tout tan m pa ba l kòb. Kounye a se mwen m pwomèt li m ap ba l kòb sa t fè l lage m wi. Oh. Bagay sa pa piti, si w di m, si w di m sè Biya ka fè kalte bagay sa, e pa moun pou m asepte vin lakay mwen ankò? Li te rale zam sou sa men li vre. Se li menm ki te vin pran malèt la la. Bagay sa kòmanse dwòl la wi. E pa moun pou m asepte vin lakay mwen menm. Enben, m pa gen pwoblèm non, m ap jere sa, dakò? M ap jere sa. Ou mèt met tout konfyans ou nan mwen, m ap jere sa, dakò? M pran lari a la pou m al kòmanse jere sa pou ou, dakò? Sè Biya, Nayou, ou mande m gè, w ap jwenn gè.